Shit, man. Se shit. Se pa la, wi. N ale, n ale. M p ap ka kite w, man. N ale, n ale, n ale. Pridan, man. Pridan. M konnen w blese lontan, man. Pridan. M p ap ka kite w lopital la, man. Ou mèt koupe, koupe, koupe. Koupe touswit. M ap tounen. Antouka, si w pa dakò pou w fè kitaj la, kòm ou di pitit pa w la p ap jete, anben ou menm w ap soti. Wè la, ou pa pitit mwen la ankò. Ou se kotri m. Men manmi, poukisa tout bagay sa yo? Non, paske ou pran menm nèg ansanm avè m. Ou gen menm fondè avè m, ou pran menm longè avè m. Manmi, evite di m sa. Aprè sa, Bondye pèse kè Dens, Dens deside pou l pran Kris, epi evanjelis Delly ap moutre l jan pou l mande Bondye pou l sove l. Se konsa sa te kontinye ap fèt. Y ap bay miche jan pou l mande Bondye pou l sove nanm li ak lespri l. Men misye li menm, li te dakò pou l te mande Bondye ak pwòp bouch pa l, paske yo di se kwè nan kè ki mennen jistis, se deklare ak bouch ki bay delivrans. Misye dakò pou l delivre nanm li ak lespri l, pou nanm li ak lespri l pa ale nan lanfè ankò. Men kò li kapab detwi, men lespri l avèk nanm li va al jwenn Bondye. Misye te dakò pou l fè tout. M santi w sispèk. Non, m pa sispèk. An pasan freo, w sot fè yon sèl sezisman la. Sezisman kisa? Vakabon vin la? Hey pitit, pandan m ap antre nan douch la m pral fè yon ti benyen, lè m gade m wè yon gwo manman rat! Ah freo m. Ou menm paran, lè w gen timoun, depi w gen timoun ansanm avèk yon fi, ou sipoze pale avèk pitit la, ou sipoze bay non l, pou erè sa yo pa kontinye. Paske chak fwa w di w pap di moun nan kiyès ki papa l, kiyès ki manman l, se nan erè w ap tonbe. Lè sa a li menm, w ap soufri pou tout lavi w. Sa vle di ou ta renmen menm jan avèk timoun ki pye atè nan lari a, ki pa ka menm manje nan lari a, ou ta renmen konsa? Te mèt m te konsa, men se yon move vi w ap fè. Move vi? Ban m di w pitit gason m, reyalite w. Sa m wè la? Rete jan nou ye a. An, lè m soti m wè yon bagay deyò a, se travay sa a n ap fè lakay la? Sa w pral di m la? Pedon! Sa w pral esplike m? Sa w pral esplike m? Daprè tout sa m fin wè la, epi w pral esplike m? Paske m pa konprann ou vre, men ou pa tèlman esplike w menm. Ban m di w, kòman w santi w pou w ap travay avè m, ou pran yon lòt moun pou bay sèvis se madanm mwen? Waw, bòs la, ou pap konprann mwen. Kòman m pap konprann ou an? Ou pa vle tande m. Ou wè la? Ou wè sa w fè a la, ou pap janm fè l ankò. Non jeneral, jeneral non! Gade se vre ki fè krim vre, men krim sa parèt twò inosan. Kòman twò inosan? Wi, li parèt twò inosan, li parèt twò inosan jeneral. Kòman ou ka esplike m sa w di a? Koute m la, koute m la. Madan bòs la deklare Sòlda ke li renmen l anpil anpil. Sòlda pa ta rive defini nan ki sans madan bòs la di li renmen l lan. Jan yo konn di l la, raje gen zòrèy. Lòt sòlda sa t ap swiv aksyon yo de A a Z, te menm anrejistre yo. Lè madan bòs la wè Sòlda pa deside konprann li, li ale pi dirèk pou l di ke. Ou gen lespri. Mwen vle w al ban m yon koupe. Oh, madan bòs, kòman sa? Mwen pa byen se avèk mari m ap travay. Si li rive yon bagay konsa ki pap bon pou mwen. Avè mari m w ap travay? Ya. Men lè mari m ap bay koupe, se nan men m wi yo soti. Ya, l ka toujou pase nan men w, men pa fòse l vin ap met an je la. L ap vin plis. Oh, mwen si mwen nan pozisyon sa la, li mèt mwen, paske m pa wè plas mwen nan pozisyon sa menm. Ban m di w, wè nan fason. Oh, madan bòs, madan bòs. Wè nan fason sa. Madan bòs. Si w pa dakò, di mari m ou vin kite m nan chanm. Bon, madan bòs, m pa wè plas mwen la, non. M pa wè plas mwen. Paske l pa bon pou vi m. Sa w di a sa? Li pa bon pou vi m, paske si bòs la konnen. Ah, ou menm manman chòche sa, kòman ou fè pa bon konsa? Cheri ban m di w, cheri ban m di w. Sa w pral di m? Ah, pou jan m ap fè sakrifis pou m mete w bèl, epi se sa w ap remèt mwen? Ou wè la, ou konnen m renmen w anpil, m p ap tiye w, men m ap fè w soufri kanmenm. Jèn nan bezwen travay, pa ofri n metye sèlman. Chak jou n tande bri bal, se bandi k prete sèman. Jenny, ou konn poukisa chak fwa di sa li la? Bon nou nan yon peyi, si se pa Bondye ki di yon mo pou nou, kwè n ap fin mouri. Ban m di w, sa w di a li gon pa de verite ladan l paske nou pa ka al lekòl, nou pa ka manje, nou pa ka bwè. M santi m bouke ak peyi sa. Peyi sa ban m tèt fè mal, m anvi pati pou m kite peyi sa. E pou konn sa k pi dwòl la, yo souvan di se nou menm jèn yo ki avni peyi a. Nou k ta sipoze anwo, yo mete nou anba. Epi sa k ap touye m nan, pou Desalin te nan yon peyi konsa, epi se yo menm ki chaje kraze peyi sa. Olye yo bay jèn yo yon pwofesyon, yo pito ba yo zam nan geto. Kòm nou pa janm nan, nou pa nan eta sa, nou p ap janm nan eta sa, ok? Donk, se pale nou te konn pale, n ap kontinye pale. An pasan, ou kwè depi lè bannann pa janm mèt mete l? Ebyen se sa wi, li p ap pran konsèy nan men moun. Lè n ap pale l pou byen l, li santi sa n ap di yo li pa bon. Mwen m pa ba l regle anyen, nou pa janm konnen deyò a la si se pa zam ki nan men l, si se pa kleren l ap bwè, si se pa fimen l ap fimen. Ah, si se bon sa sa gen nan men l, kite l twò wo pou mwen. Kòm nou te kòmanse mache, n ap kontinye. Blondens! Demwazèl. Sa w gen mesye? M rele w, ou pa konn rezon ki fè m rele w la. So. M pa wè pou ki rezon w rele m la non. M pa wè l. Tanpri, tanpri, ou mèt ban m 2 minit. Mesye, pou pwoblèm m gen nan m gen sou tèt mwen, ou kwè se nan pale anpil m te ka rete la? Ou pa wè m. Ou mèt fon ti chita, ban m 2 minit, silvouplè. 2 minit sa pou kisa? Kisa w pral di avè m? E l te menm anrejistre Ou konèt mwen? Ou sèlman wè m ap pase ou sèl ou rele m. Non m pa konnen w, m pa konnen w. Pou la premye fwa m wè w. So silvouplè, silvouplè ou mèt ban m 2 minit, ok? M rele w la, talè, talè. Sa m pral ba ou an, fèt atansyon pou pa, pou se pa yon tan ou vin fè m pèdi la pou granmesi. M pa rele w pou m koze avè w, ok? Jis mwen anvi di w yon mo, ok? Pa gen pwoblèm mesye. Bon, kisa l ye? Depi lè w ap vini an, m ap swiv ou. M wè figi w on ti jan, so m pa konprann. Ta sanble ou, m wè depi sou jan figi w ye a, m wè ou gon pwoblèm k ap domine w kanmenm. Mesye, m pa gen anyen. An reyalite, m pa gen anyen. M pa kwè sa. M pa kwè sa. So depi sou jan ou ban m tankou, yo, so ou gon pwoblèm kanmenm. Ou gon pwoblèm. Men mesye, m pa wè poukisa w ap pèsiste. M di w m pa gen anyen. Tanpri, ou mèt. Èske se pou sa w te rele m? M mèt ale? Non, ou mèt pataje l avè m. Silvouplè. Ou gen yon pwoblèm kanmenm. So, w ap vini tou dezole, bagay sa, ou konprann. Menm mache, ou prèske pa ka mache. Men mwen, m ap swiv ou lontan. Ok? Mwen santi w gen yon pwoblèm. M pa yon sikològ, ok? Ni tou m pa Bondye. Men depi lè w ap vini an, so, e vizaj ou make pwoblèm. E se sa l ye. Ou gen yon pwoblèm k ap andire w kanmenm. Antouka, Kòm mwen wè w pèsiste, m ap eseye pataje sa m genyen avèk ou. De se fè, mwen sèlman wè w, m pa konnen w, ou wè m tou, ou pa konnen m. Kisa l ye? Mwen se yon jèn fi k ap viv avèk manmi m. Mwen leve depi m tou piti, m ap grandi, m pa janm rekonèt papa m. Mwen menm a manmi m ap viv, nou ansanm, nou la, n ap vire. Tout sa k ap pase, manman m toujou okouran, de mèm pou li menm tou. Men, a chak fwa m poze manman m kesyon, m mande l pou papa m, li toujou ap di m yon seri, m pa konnen, pawòl l ap di m yo, sa vle di, se yon moun l ap konvenk, sa vle di, li gen yon pwoblèm avèk papa m, li pa t janm konn mete m alèz de sa te pase li menm avèk papa m. Finalman, pandan m te kwaze avèk yon jenòm, nou te arive ansanm. Men mwen menm avèk jenòm nan, nou gentan antre fon, relasyon nou gentan pwolonje. Nou pataje bokou de choz paske jenòm sa, m pa ka di w, se kòmsi se, li se vi m. M te konsidere l tankou se moun ki pi chè pou mwen nan mond lan. E se sa l te ye vre. Epi w ap kriye. Non, istwa sa a twò tris. Menm ou menm k ap tande m nan, m panse lè w fin pran leson pou w tande m, l ap touche w. Ou mèt pale. Yon bon jou, pandan m te fin planifye mwen menm avèk jenòm nan pou nou te ka prezante devan paran m, li dakò. Lè n ale, nan menm moman an, manman m ap fè m konnen ke jenòm nan se papa m, pwòp papa pa m. So, bagay sa a, m pa wè kòman, m pa wè kòman pou m ta eksplike w ankò. M menm arive ansent pou jenòm nan. Menm moun ki papa m nan, li menm ki pral papa pitit mwen, non plis tou li pral granpapa l. Istwa sa a, m pa pale, m pa pataje sa avèk tout moun. Kòm m wè w pèsiste m yon fason, m jis arive pataje l avè w. Men se pa yon bagay m ta di w m te anvi fè. Pou m byen di w la, m san espwa. Manmi m mete m deyò. M pa gen kote pou m ale. M pa gen yon zanmi pou m rele. M pa gen pèsòn. Sèl manman m te genyen, li mete m deyò. M oblije chache. M pran wout lari an pou mwen. M pa konnen. Menm pou m souse yon mont, si m pa adrese yon moun nan lari an, m ap fè vi pat. Paske, m pa gen pèsòn, m pa gen kote pou m ale, m pa wè si pou m monte, si pou m desann. Bon, m di w demwazèl. M panse sitiyasyon w ap andire a la, m pa kwè se sèl ou k ap andire yon jan de sitiyasyon konsa. Men kiyès ankò? M poko kwaze avèk yon moun k ap esplike m yon istwa konsa. M pa wè l, kiyès? Ebyen, jodi a, ou fè rankont lan avèk yon moun k ap andire yon menm istwa ansanm avèk ou. Sa w vle fè m konprann la? Se pa istwa. Sa son pa m lan e mwen menm tou e manman m kite m nan men papa m a laj de 2 zan l ale nan lè l ale a mwen grandi. Mwen vin ap fè ti jènjan. Ok, m vin ap fè ti jènjan. Soti m soti, m gon fi ke m al kontize e mwen renmen avè l tou. E mwen te renmen l anpil. Pa di, papa, m pa konprann. Pale avè m pou m konprann. Sa w vle fè m konprann la? Pandan ke m al prezante papa m li. Humm. Jou sa e pa ti brouyay ki pete nan kay sa. Papa m fè m konnen ke se manman m mwen pote ba li. Kòm kòm madanm li, pandansetan li gentan ansent pou mwen. Kòman? Sa vle di, mwen menm avèk ou, nou nan menm bato? Sa m ap di w la e pa blag m ap fè, ok. Jezi, ki jan de istwa sa yo? M pa ka konprann, èske se yon bagay serye w ap pale m la? Demwazèl, m la. E pa pou dat mwen la non. M gen kenenpòt 4 semèn la. Ti rad sa yo kòrèk sou mwen an, konsa m ye. Ok, konsa m ye. Jan w sot di a, se lè moun yo vini la, e moun nan ka vin amenaje, ap achte ti bagay, so m ka adrese yo tou. M pran yon ti bagay nan men yo, ou konprann, m mande yo. Yon moun tankou m, m pa sipoze ap viv toujou. Ban m di w. M pa sipoze ap viv toujou. Tout sa k fèt se pou yon rezon, gen yon rezon. Pa gen anyen k fèt pa aza. Dayè sa te gentan mye pou l te fèt, li fèt. Demwazèl, demwazèl mèsi dèske ou te ou te chwazi tande m. E a la pwochèn. M ap m ap met yon fen nan sa. Mesye! Bonswa frèm kòman ou ye? Mesye mafya. Ok frèm, mwen se evanjelis Nelly. Jodi a m pase nan zòn nan pou m pale w de plan Bondye trase pou w kapab rive sove. Bondye? Yon sèl Bondye m gen, e sa. Depi w akòde m yon minit, kèk minit pou m pale ansanm avèk ou, m garanti w pa p wè sa se bon pou ou. Sa k Bondye? Ou wè tout sa w ap di m yo la, y ap antre la, y ap soti la. Afè Bondye a m pa vle. Se sèl sa k Ok zanmi m, m panse ke sa pa p gen pwoblèm pou ou non. Kòm mwen deja livre w nan pa m, èske ou menm ou ka livre m nan pa ou? Jimmy King, avanse, ou genlè pè sa. Non, m pa pè. Non, pa tiye inosan. Ok Jimmy King. E nou pa gen pwoblèm, m panse ke ou deja son moun ki pa nan plan sa deja. Asireman. M pa jije w lefètke de fason m wè w non. Ebyen ok Jimmy King, nou pral tande. Pou moun antre nan plan sa Jimmy King, gen 3 bagay ou bezwen konnen. Ou bezwen konnen èske ou menm ou se yon pechè, ou bezwen konnen konsekans peche a, epi ou bezwen konnen lanmou Bondye genyen pou ou. Ok Jimmy King? Wi, si se pou peche, mwen menm fè anpil, anpil mal. Konn sa m di nou, m deja peche deja. Alò m felisite w paske ou pa itilize lespri inyorans menm jan avèk anpil moun jan ou fè. Ok vrèman vre King, ou peche anpil. Men gen yon peche ki kondane w devan Bondye ki pa lòt ke peche Adan avèk Èv. Ou pa konn tande lè w te piti Jimmy King, ou pa konn tande istwa sa, Adan avèk Èv? Ou pa konn tande istwa sa Jimmy King, Adan avèk Èv? Ah bon. Bagay sa yo nan aplikasyon mwen, bagay sa yo wap di m nan la. Ebyen ok Jimmy King, kòm ou di ou rekonèt ou peche, yon bagay ou bezwen konnen Jimmy King. Peche sa li gen yon konsekans. Gen anpil moun ki di aprè lamò tout bagay fini, men aprè lamò tout bagay pa fini. Ok, gen yon konsekans pou peche sa ou ke ou menm wap fè a. Ok, pandan ke yo gen konsekans lan Jimmy King, ou bezwen konnen yon bagay. Ou fin peche gen yon kote ki rezève pou tout moun ki peche. Se pa paske mwen menm m pa peche, men gen yon kote ki gen yon kote m bezwen al repare peche sa a, epi pou Bondye kapab resevwa m. Ok Jimmy King. Kidonk lè w fin peche, ou bezwen pran konfyans ou Jimmy King, plase l nan Jezi, epi pou w al envoke non Senyè a pou Senyè a kapab sove w. Ok Jimmy King. Kidonk, e m panse ke se pawòl sa ke m te genyen pou apremidi a. M pa konnen èske w gen yon pawòl ou ta vle di m apre w fin tande m, pandan m deja remèsye w Jimmy King. E lòske w te ban mikwo pou m pa konnen èske w deja. Mèsi, mèsi baz la. Wè tout bagay Bondye a la, se sa l ye epi nan baz ke nou renmen wè l pou nou tou la. Ebyen ok Jimmy King, dènye konsèy mwen pou ou frè m, m ta swete nan jou sa yo, oubyen nan tan k ap vini an, m ta wè w, m ta jwenn ou kòm frè m. Paske Bondye gen plan pou ou. Jezi renmen w frè m. Mesye, sa m fè la, apa m wè medam yo m kouri pou yo mesye. Pandansetan e medam yo ki ta dwe kouri pou mwen, epi m ap kouri pou yo. Medam yo fin fè mennaj mwen kite m epi pou m ap kouri pou yo. En en, m p ap kite sa pase konsa. M konn kisa m pral fè. M konn kisa m pral fè. M konn kisa m pral fè. Granmoun, sa w genyen granmoun? M wè w ap kouri, sa w genyen? Granmoun ou ye w ap kouri konsa, sa w genyen? Sa pi nèd wi gason mwen, sa pi nèd wi. Anben esplike m sa w genyen. Mwen ta esplike w non gason. E pa ti bouke w fè m bouke la non granmoun. Son ti zam m wè o mwen gason. Ou se ti zam tou. M kòmanse rantre nan zam moun. Kounye a la, m wè ti dam nan, m di m renmen l, m di sa bit, m ta renmen pou l cheri. M ta renmen, lè m te nan jaden, m ta yon moun ki mete ti dlo pou mwen, gade tèt mwen, ou konprann, pou benyen m, fè ti manje pou mwen. Kounye a la, m fè yon refleksyon, m di sa, sa ase sa. Se gason mwen ye, m ap travay pou m gen ti kabrit, ti bèf, ti kochon, ti mouni, kiyès ki pral jij ti byen sa yo? M vini pou nè zenga. Kounye a la, m fè yon refleksyon, m di fò m gen ti mennaj. Kounye a la, n ap pase, m rele li, m di m renmen l. Gason, mwen pa wè jan m pa wè zanmi mwen. Kounye a la, li gade zam sou mwen. M tonbe, m tonbe. Bon, sa w gen la, ban m esplike w, ban m esplike w granmoun. E kòmsi menm pwoblèm m gen avè w, granmoun. Ti pwoblèm wi, gason. Ret konsa, wi. Ti pwoblèm wi, gason. Kanpe ou menm, kanpe, kanpe. E pa m pou di ba w esplike l, esplike m granmoun. Action. Esplike m granmoun. Esplike m. Se zam li gade sou mwen. Se pa Bondye. Se ke m te bwè, lè m te jèn ti gason, m te djanm. Se pa djanm gason. Granmoun, granmoun, ok. Li t ap tine mwen wi. Ok, ban m esplike w kisa k fè m pran mwen. Yon seri de medam. Se jèn ti gason wi, ou pa nan souri pou lavi a. Se menm ti granmoun. Ok, ok, ban m esplike w granmoun, ban m esplike w. Yon seri de. M te fè sa atè wi. Granmoun, ban m esplike w. Zo moun fin di. Ban m esplike w. Ban m esplike w granmoun. Granmoun pa kouri mezanmi, gade, gade. Granmoun nan lage kò l atè a, granmoun fò ti. Granmoun, ban m esplike w, kanpe, kanpe. Ban m esplike w. Fò ti kanpe. Ti gason, ti gason. Ok, ban m esplike w granmoun. Mwen menm, m gen mennaj mwen. M ap byen viv a mennaj mwen. Mennaj mwen renmen m, mwen renmen l. Gen yon seri de medam, yo kraze relasyon m a mennaj mwen. Yo fè mennaj mwen kite m. Mwen, m pa konn sa pou m fè a medam sa yo. Chak kote m wè medam sa yo, santi ke m pa ka wè yo, m ap kouri. Sa vle di, men menm, m di renmen, ya Men m bezwen yon solisyon a medam sa yo. Ou menm, lè sa, lè sa, sa jere gason, hein? Èske w ka jere sa pou mwen? M bezwen yon solisyon a medam sa yo. Veridik, veridik fanm, veridik. Paske mwen, mwen renmen mennaj mwen anpil. Mwen renmen l anpil. Sa dwe veridik, wi. Mwen konn kijan w ka jere sa pou mwen. Si sa ou sa vle fè avèk moun sa yo menm. Anben sa n ap fè menm? Nou prale. Ou se bay la, se papa, W ap jere sa pou mwen? W ap jere sa pou mwen? Anben ok. Ok. Yo, an pasan men, ke m di w anpil mèsi men. Paske si pa ou menm men, yo, m pa konn kisa k t ap rive m anfas bòs la men. Pa bliye men, li kwaze m avèk madanm li men. Li pa bezwen konnen kisa m ta fè, kisa m pa ta fè non. Li t ap tire m, yo. Tout sa m fè men, bòs la pa tande, li pa wè men. Se mwen menm li wè. Men te fè aksyon an, se konnen bòs la e nèg ki frajil, misye te ka fann tèt ou wi. Se paske e m anrejistre, pandan m ap soti la, m gade m wè fason w ap pouse manzè, manzè vle antre sou ou men. Epi m tou rekòd bagay la menm pou m bay misye tande. E si m pa la tou la ou t ap pèdi lavi w jiska nou menm. Yo anplis menm sa k fè m mal la, bòs la pa ban m yon minit menm pou m ta pale avè l. Li pa t ap janm tande w men imajine se ou menm ki te kwaze yon nèg avè madanm ou tou, ou t ap dakò? Ya, m te ka aji konsa men. Monchè yon sèl bagay m ap di w menn, pran plis prekosyon nan lavi a menn. Ou tande menn. Dayè ou konnen fi a menn li renmen w e vrèman resan vre, misye renmen w menn. Ya, ou konnen ou wè tou. M te gentan wè sa, fi a renmen w paske m wè se ou menm lè pou peye m wè se ou menm li bay plis mwayen menn. Yo, pwoteje lavi w menn. Pa fokis sou bagay sa yo menn. Ou twò pale de bagay sa yo menn, ban m plis pwoblèm kwè. Ya, ya, se sa. M pral fè ti benyen la. M ap lage menn, m ap lage, mwen sa m di w la, m pral gade deyò a menn. Ya, ok. Pa gen pwoblèm. Cheri papa Dens! Sa? Se ou menm? Di m non, waw. M genlè ap reve, paske m pa ka konprann. Apre tout sa k fin pase, epi m vin kwaze avèk ou la ankò? Wilson, kwaze avèk ou, se yon bagay m te vle fè. Sa se montre w anpil wi, Wilson. Dens, ou konnen w mechan anpil? Ou gen, èske se a pwòp konesans pa w ou te fè sa w fè a la? Dens! Men Wilson, m pa t konnen, m pa t konnen. Waw! Kòman ou pa t konnen? Ban m di w. Ou pa t konnen. Men, se nòmal pou te reyaji jan w te reyaji an la? Waw! Dens, m pa wè kisa pou m fè ankò. Aprè sa te fin fèt la, aprè kèlke jou, manmi mete m deyò. M pa gen anwo, m pa gen anba, Dens. M nan lari a. Ou pa wè eta m nan lari a, Dens? O Bondye! Manman mete w deyò? Wi, manmi m mete m deyò. Pa gen kote pou m ale. Wilgine, mwen pou di w apre bagay sa fin rive a, mwen pou di w kijan m santi m. Kòmsi m pa viv, kòmsi m nan mond lan se vre, men m pa viv. Men Dens, ou mechan. Chemen legliz m pran kounye a, se Bondye m asepte. Paske m santi m toumante. Kounye a w ap rejwi, mwen menm m nan tristès. Chak jou m leve m ap dòmi nan yon lari, ou pa konnen nou tou ap viv nan yon peyi ensekirite, ou pa konn kisa k ka rive m Dens. Oh Bondye. Wilgine m panse avè w tou Wilgine. Chak jou m ap panse avè w. Panse avè m nan kisa epi ou pa janm chache kote kote, ou pa janm chache wè manmi m, apre sa petèt Dens. Wilgine ou panse m ap gen fòs pou m al lakay manmi w, pou m mande pou ou, ou gen tonton kal dèyè m lopital pou l tiye m, apre sa pou m al mande pou ou ankò? Ban m di w. Al mande pou mwen m pa wè l yon mal. Dayè, ou te ka w al mande pou mwen, pou pran swen m ansanm avèk timoun nan. Kijan w pral santi w si m al, si m nan la, pandan m nan lari a m pèdi lavi m, m ap pèdi ni, m ap pèdi ni vi m, ni vi pitit la. Dens, waw. Ouff, m pa wè kisa m te ka di ankò. Antouka, afè w ap di se pa fòt pa w lan, m pa vle pou w repete sa ankò. Se pa fòt pa w, fòt pa kiyès? Non, li sou aksidan li ye. Malè pa gen klaksòn. Malè pa gen, malè pa gen klaksòn. Men poukisa w te fè, ou te fè kalite travay ou te fè manmi m nan? Pouki w te fè l? Ou panse si w te, si w te dakò lè l te di w li te ansent men w te dakò ou te pran pitit la, ou panse sa k rive jodi a te ka, li te ka rive? Widin se yon erè li ye. Imajine w ou te nan plas mwen, m te ti jèn gason, m p ap travay, m pa sou anyen. Ok Dens, m pa gen anyen anplis pou m di w. Dayè bliye m, wè jan w te kòmanse bliye m, fini, m pa gen anyen pou m di w ankò. Kòman sa Wildine? Kòman sa? A ki kè m pral dakò, m pral aksepte pou m pote yon timoun pou papa m? Hein? A ki kè? A ki kè? Dens, m pa gen anyen pou m di w anplis. M ale, m ale. Pa rele m. Wildine, Wildine, Wildine tanpri!